Shalom, shalom tout frè m ak sè m yo, m espere nou byen anba pouvwa Kreyatè a. M ap di nou Shabbat Shalom pou tout moun k ap obsève saba yo. Gen anpil moun mwen konn di m ap obsève saba, yo mande m si m se advantis. M ap di nou m pa advantis. Se pa advantis ki te fè saba a, men pito se Kreyatè a ki te bay saba a. Depi nan Jenèz, li te di l travay pandan 6 jou, setyèm jou an, se pou nou poze. Nan Egzòd, li di nou travay pandan 6 jou, fè tout sa n ap bezwen pandan 6 jou, setyèm jou an, n ap poze. Men nou te vin wè kote antikris la li menm, pap la, legliz katolik, yo vin retire jou ki pou jou chabat lan, yo voye l nan premye jou semèn nan. Jodi an se setyèm jou nan semèn nan. Ok. Demen se premye jou nan semèn nan li ye. Yo chanje jou sa, yo relijyon ba w jou dimanch lan e pou adore. Ok, yo ba w jou dimanch lan pou jou saba a pou adore. Mwen pa advantis, se pa advantis ki te fè e ki te fè, ki te bay saba a, se kreyatè a ki te bay saba a, ki te di li travay pandan 6 jou, setyèm jou an l poze. Selon liv Jibile an, menm nan syèl la yo respekte saba a. Kreyatè a p ap bay yon bagay epi nan syèl la pou yo pa fè l tou. Zanj yo respekte saba a. Jou saba a, li di w se yon jou pou nou respekte de jenerasyon an jenerasyon. Jou saba a se yon jou kote pou, se pa jou sa pou chwazi pou fè afè pa w, pou w ap sòti de kay an kay, selon liv Jibile a, se yon jou pou rete poze. Si se lòm ki te mande nou pou nou te obsève jou a, nou t ap obsève l san bri san kont, paske kote yo ba nou, yo mete nou nan kwalentena, lè yo di nou piga nou sòti deyò, nou rete lakay nou, nou pa sòti san bri san kont. Men kan se kreyatè a ki pase yon lòd, o wi yo twò difisil, yo twò sesi, manti. Kreyatè a pa t ap ba nou anyen li konnen nou pa ka fè. Si li ba nou yon bagay, se paske li konnen nou kapab fè l, paske se li menm ki konn, ki fè nou, li konnen tout sa nou ka fè ak tout sa nou pa ka fè. Se poutèt sa m te fè ti bout rale a, frè m ak sè m yo, respekte saba a, travay pandan 6 jou, respekte setyèm jou an, repoze. Paske si se te lòm ki te di nou repoze, nou t ap repoze san bri, san kont, nou pa t ap fè manje. Lè Kreyatè a mande nou pou nou repoze, li di n ap pare tout sa nou bezwen depi an lavèy saba, ki se sizyèm jou an. Sizyèm jou an, nou gen tout 6 jou devan nou pou nou prepare manje nou, pou nou prepare tout sa n ap bezwen mete la, yon fason pou jou saba pou nou pa ni achte, ni vann. M pa di si jou saba tou, paske nou pral pran egzanp sa avè m krisyanis. Paske m konn krisyanis yo toujou gen vèsè pou yo vin defann yo devan moun. Yo di konsa, o wi, men Amachiyak la te antre nan tanp lan jou repo a, li te fè byen. Li te geri moun ki malad. Wi, jou saba a ou kapab fè byen. Jou saba a si w gen yon moun ki malad, ou pa ka kite moun nan mouri, Kreyatè a p ap pini w pou sa paske se yon byen w ap fè. Amachiyak la, Yahusha Mashiach la pa t fè mal jou saba. Èske se manje l t al fè? Èske se kay moun li t ale jou saba? Èske se te dife l te limen jou saba? Non. Jou saba, li te geri moun ki malad. Ou pa t vle l fè byen pou jou, ou pa t vle l fè byen pou jou saba a? Li pa gen pwoblèm pou w fè yon byen pou jou saba. Si yon moun malad la, ou ka leve l pou jou saba. Si moun nan swaf dlo, ou ka ba l ti dlo, paske se pa mal ou fè, se byen ou fè. Paske m konnen anpil moun ki nan larelijyon, rebèl ki nan larelijyon yo, antikris yo, moun larelijyon, mwen konsidere nou kòm antikris. Sa k fè m di nou se antikris? Men kisa ki antikris la, paske nou menm nou pa konprann. Antikris se yon moun ki kont pawòl Kreyatè a, ki vire pawòl Kreyatè a alanvè, se sa ki antikris. Antikris se yon moun ki kanpe devan pawòl Kreyatè a, ki enpeche l. Mwen konsidere krisyanis, relijyon kòm antikris paske yo vire tout sa ki ekri nan Bib la alanvè, yo bo afè pa yo. Lè w al pale avè yo, yo pran pòz se yo ki gen konesans pase tout moun, yo pa ka tande w, yo twò konnen. E Jòb di konsa, pa menm zanj yo ki devan Kreyatè a pa konn tout bagay. Zanj yo ki devan Kreyatè a pa konn tout bagay, m pa bezwen pale w si lòm li menm te ka konn tout bagay. Lè w al pale avè yo, fè kòmsi yo menm, yo, se kot Kreyatè a yo ye, se Kreyatè a yo ye menm, yo konn tout bagay, ou pa ka moutre yo anyen, sa yo te gentan konnen an, yo p ap rejte l pou yo aprann. Lè w al pale avè yo, mande yo pou yo obsève lwa Kreyatè a, yo di w lwa a aboli. Lwa a pa aboli paske selon Matye li di, Toutotan syèl la avèk tè a la, pa menm yon ti bout nan lalwa p ap disparèt. Pastè w la pral pase pou pi piti paske li dezobeyi lwa yo, li manje vyann kochon, li manje krab, li manje tout bèt enpi epi li moutre w pou fè menm bagay la tou. Se sa Amachiyank lan te di. Li di konsa, Pa panse m vin aboli lalwa Moyiz yo ak sa pwofèt yo te moutre nou, men mwen vin montre nou kisa yo vle di toutbon. Li di, Yon moun ki fè bagay sa yo, ki montre lòt moun pou fè yo, moun sa a ap pase pou pi gran nan peyi Wa ki nan syèl la. Li di, On moun ki dezobeyi sa yo, epi ki moutre yon lòt moun ki di konsa, an krisyanis yo ki di, o, pa okipe moun Izrayèl sa yo, pa okipe moun ki reveye sa yo k ap di w piga w manje kochon, k ap di w respekte jou saba. Ale, ale travay jou repo a. Fè sa w vle jou repo a. Pa gen okenn lwa ankò. M p ap kache di w sa. W ap pase pou pi piti nan peyi kwa ki nan syèl la, paske ou menm ou dezobeyi lwa kòmandman Kreyatè a e ou moutre moun ki nan antouraj ou pou yo fè menm bagay la tou, w ap pase pou pi piti, paske ban m di w, on pwofèt pa vin aboli sa on lòt pwofèt te di. Se sa fè, Amachiyak la di nou, li pa vin aboli sa Moyiz te moutre nou yo. Li, okontrè, li vin montre nou kisa nou vle di, kisa yo vle di toutbon, paske nou pa t konprann lwa Moyiz la. Nou pa t konprann lwa yo. Men li di li pa vin aboli lwa, lalwa Moyiz yo, men li vin moutre nou kisa lalwa Moyiz la vle di toutbon. Se sa moun larelijyon itilize, yo vire lanvè, yo vire vèsè yo alanvè, menm jan apôtre Pyè te di. Apôtre Pyè te di, lèt Pòl yo difisil pou konprann, men moun ki fèb nan konfyans yo, yo pran lèt sa yo, yo tòde l, yo tòde l, yo bay yo bay yo sans pa yo. Se sa nou wè k ap fèt jodi a. E Pòl te di sa menm. Pòl te di konsa, se Amachiyak la ki te vin mouri pou nou. Se pa mwen menm ki te vin mouri pou nou. Pòl te di nou sa, wi. Paske lè moun yo, relijyon an jodi a menm, li baze sou lèt apôtre Pòl yo. Pòl te di sa ak pwòp bouch li. Li di, se pa mwen ki te vin mouri pou nou, men se Amachiyak la ki te vin mouri pou nou. Pòl sa nou pran kòm egzanp pou nou fè sa ki mal, nou di Pòl te di sesi, Pòl te di bolotbò, e menm Pòl sa k pral kanpe devan Machiak la ankò pou kondane nou. Paske se konprann nou pa konprann lèt Pòl yo, Pòl se yon filozòf, nou pa konprann lè Pòl ap pale. Se sa Pyè te di, Pyè di konsa, moun ki fèb nan konfyans yo pral pran lèt Pòl sa yo, y ap tòde yo pou yo ba yo sans pa yo. Jodi a nou wè larelijyon, sitou pou krisyanis lan. Krisyanis lan menm li baze sou lèt Pòl yo. Anvan yon pale ansanm avèk yon moun, li di, woy, men sa Pòl te di, men sa Pòl te di. Pòl se te yon moun menm jan ansanm avè nou. Pòl se te lòm menm jan avè nou ki t ap fè sa ki mal, apre sa li vin repanti. Ou pa ka pran Pòl kòm egzanp. Se Amachiak la pou w pran kòm egzanp ou. Mesi an, moun nou rele Jezi nan inyorans lan. Se moun sa pou nou pran kòm egzanp nou. Nou pa ka di se Pòl, se Pòl pou n ap pran kòm egzanp nou. O, Pòl te di sesi, Pòl te di sela. Non. M konnen nou, moun larelijyon, yo gen anpil vèsè pou yo defann yo. Anvan w pale avè yo, yo ba w vèsè pa yo tou. M p ap pale twòp paske pa sou sa m te vin. M pa t ap fè videyo a twò long. Sa m te vle di nou, saba pa saba advantis. Lè m gen tandans di yon moun, a m obsève saba, o ou advantis ou ye, m pa advantis. Advantis fè pati de relijyon franmason yo tou wi. Advantis ap fè tout bagay ki mal. Yo jis kenbe saba a sou pretèks yo pa manje vyann kochon, yo pa manje krab. M pa advantis. Lè m li nan lwa Kreyatè a, m wè li mande pou nou obsève saba l yo. Si se te lòm ki te di nou ret lakay nou, nou t ap rete. M wè se Kreyatè a ki mande nou pou nou fè l, mwen obeyi, mwen kenbe lwa Kreyatè a. M pa advantis. Lè m di yon moun m pa, m obsève saba, pa mande m si m advantis, si m sesi, paske m pa advantis, m pa fè pati de dominasyon larelijyon. M pa nan larelijyon ankò. Paske, bon, m renmen di vèsè sa a anpil ki di, Jan 8, 32, vous connaître la vérité et la vérité vous affranchira. Jan 8 lan, li di lè w konn verite a, verite a ap rann ou lib. Lontan m te ka esklav sa moun ap di, m te ka esklav pastè, kwèdèk kwèdèk, men jodi a m pa esklav larelijyon, m pa esklav sa moun ap di, men m esklav sa ki ekri nan pawòl Kreyatè a pito. M ap di nou Shabbat Shalom, bòn joune, n ap retounen pou yon lòt videyo lòt semèn lè nou gen tan. Shabbat Shalom tout moun, tchaw!